Bon, sa se yon konsèy konsa wi men. Lanmou pa manifeste konsa. Men li k ap tiye w wi men. Yon bagay deja pa ou pa menm vle men ou oblije, ah. Monchè genlè se pwoblèm ou vin mete nan tèt mwen plis. E pa pwoblèm. Antouka Djan, ann kite dosye sa non. Brèf, vini m vini m vin chita la menm, m vin pran bon ti manman ou vin gate sa man. Djan, ann kite sa, paske m pa p antre bouch mwen nan koze madanm ak mari. E kote w ap prale la menm? Ebyen mwen m konnen chache m ap chache, m pa gon ledi nan menm menm. M ap chache. Li pa gon ledi nan menm. Pou mizè m ap pase la, ou vle pase menm mizè a sa menm? Ah, non monchè, pa mete tout nan menm bwat monchè, ou konnen paw la k ap fè w pase mizè, pa m lan ka pa fè m pase mizè. Ebyen ok, m ap priye Bondye pou pa jwenn youn ki pou fè w pase mizè baz. E kilè n ap wè pase m prale, men pase mwen m rele w m pa ka jwenn ou. Mwen deplase m pral. Mizè m nan fwaye m se yon feyton k ap dewoule sou chanèl SDA Officiel la. Pa ale. Ann gade istwa sa jiska lafen. Se yon ti patnè ki vrèman ap pase yon mizè. Nou te konnen istwa sa deja, an nou fin swiv li ansanm avè m paske misye vrèman ap toumante nan vi a. Nou konnen lè peyi nou pa gen travay ladan l, lè nou gen yon reskonsablite, bagay la vrèman dwòl anpil. Nou konnen si peyi nou te gen travay, nou pa t ap rive pase mizè nan sitiyasyon sa. Nou te konn istwa a deja, ann swiv ti istwa sa. Kòman ou prale? Sa pa yon pwoblèm lè mari w pa la m ka vin vizite w la kòm ou pa gen telefòn m ka pran nimewo telefòn ou. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Kòm se la m rete, depi w parèt ou mande pou Dora, nenpòt moun nan lakou a ap montre w pòt kay mwen an, ok? Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Dakò, m te kontan wè w. Dakò mèsi, m kontan wè w tou wi. Dakò. Kyèt men, se pa poutèt m ap tann cheri a mesye. Li di m tèl kote yon moun, m poko janm wè l. E m gen randevou jodi a pou m al travay la. E patnè an te gentan di ke l ap tann mwen. E m bezwen ensiste pou travay la fè m ale, m p ap ka rete non. E a poutèt m chita anndan an la m ap tann li, m pa wè l, m oblije m p ap ka rete. Si m kwaze avè l nan wout la, m a di l ke m pral travay la. M p ap ka twò rete non, paske patnè an. M konnen m fèt m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi m reve m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje pandan se tan mwen san viza. Ou pa jwenn sa viza e nan tele m konn wè pizza. Depi m konnen m fèt m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi m reve m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje pandan se tan mwen san viza. Ou pa jwenn sa viza. Lakay la si tèlman fon chalè mesye. Si m pa vini la mesye m pa eksperimante yon bon lè non mesye. M pa t regrèt dèske m te vini la. Depi moman chalè la m ap vin poze m la. Se la m santi m byen menm. Kay la tout jounen yon chalè menm chalè. M pa ka rete lakay. Waw mesye de lòt jou map rele blòdè a m paka jwenn li non mesye. M pèdi tout kontwòl a zanmi m lan nèt la. Ak lamizè, menm lè m dòmi m reve m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje pandan se tan mwen san viza. Ou pa jwenn sa viza e nan tele m konn wè pizza. Depi m konnen m fèt m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi m reve m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje pandan se tan mwen san viza. Ou pa jwenn sa viza e nan tele m konn wè pizza. Wo wo wo. Lamizè soti l ban m kle gagann pou l touye mwen. Mwen gen dòmi m pa gen kabann. Pwoblèm pou kont mwen. Papa kisa m fè m ap peye. Delivrans pa li ye. Pouki chak sa mwen eseye pou mwen l pa mache. Pouki se mwen lavi toujou ap malmennen. Jwenn yon grapday manje jodi pa konn pou demen. Èske pou mwen l p ap louvri jou pou m gon bon. Ah, m t ap pale ak yon zanmi m anba a la. Ou gentan ale a? Wi, nan travay la m gentan ale paske m ap tann ou lakay la yon bon ti tan, m wè m pa janm wè w. M oblije m pa ka rete ankò paske. Ah bon, eskize m bebe, m t ap pale anba yon zanmi m anba a la, se sa k fè m fè ti reta. Epi m pa t konnen si w t ap ale kounye a tou. Ou konnen, m gentan konnen se pwoblèm ou gen, ou gentan ba tèt mwen anpil pwoblèm. M konnen se yon moun ke m vrèman jalou pou ou anpil. Ou pa bezwen enkyete w. An pasan, ou gentan manje? Wi, ou konnen m gentan fè sa. Bon, yon moun ke m jalou pou li anpil. M pa ta vle pou l santi m avèk yon lòt moun ki pap. Non, babe, ou konnen m pap janm fè yon bagay konsa dayè. Ou konnen depi lontan n ap pase mizè an nou ansanm. Se pa kounye a pou Bondye ta vle fè nou soti nan sa nou ye a, pou m ta va fè yon bagay parèy konsa. M byen kontan sa, cheri, paske se yon moun ke m vrèman renmen e m apresye w anpil, e ou bon timoun pou mwen tou. Wè, se pou sa m pa neglije pou m toujou ede nou nan kèlkeswa sa nou ke nou ta bezwen. Cheri, m pa ka twò rete. Ah, men ok, fò ale paske lè a gentan rive. Pase bòn jounen. Demen, tanpri Granmèt tande priyè m. Mwen bouke, mizè fè mwen bliye jou m fèt. Kijan w ta vle pou mwen fè fèt? Nan rèv mwen yo m ap byen pase, lè m reveye trip mwen ap mòde. Mizè fè mwen bliye jou m fèt. Kijan w ta vle pou mwen fè fèt? Nan rèv mwen yo m ap byen pase, lè m reveye trip mwen ap mòde. Wo, wo, wo. Mesye m ap byen jwe la. M pa regrèt m te desann game sa menm, game sa nòmal nèt. Waw, pati sa m renmen anpil wi, e m pap pèdi ladan. Woy, men zanmi m nan wi, sa fè lontan nou pa wè, jodi a fò nou pale. Men ak lamizè, menm lè m dòmi m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandan se tan mwen san viza. Ou pa jwenn sa viza, e nan tele m konn wè pizza. Depi m konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandan se tan mwen san viza. Ou pa jwenn sa viza, e nan tele m konn wè pizza. Wo, wo. Si m pa di w an verite, ou pap ka konprann, se mwen k pou di w, ebyen ban m di w. Mwen konn chita lè pou m leve, mwen vin wè twoub, mwen vin tou di. Pandan se tan m pa jwenn manje, kay vwazin nan l ap gaspiye. Lamizè fè m reve gwo lo, pi bèl souvni m se nan dòmi. W ap vin pale mwen de viza, pandan se tan m pa konn pizza. Èske w pa jwenn lavi m biza, lamizè? BTT, Mafya! Sa k gen la baz? Sa e kraze baz monchè. Monchè men, konnen. Yo sa k pase w menm? Pwoblèm lavi a menn mete m sou silans. Yo m rele w, m chèche w, di m sa k gen non papa. Nan moman pwoblèm mwen menm m pa ka itilize telefòn fasil non. Sa k ba w pwoblèm konsa? M konnen ak ti mennaj la papa. Ou pa wè m pa pale de li menm ou vle konnen. Ah monchè m pa fin di w pou pale m tout se kò men si te li m alèz avè w m pa kab chèche w rele w nan telefòn. Ostande. Oh! Sak cho menn alye pam. Yo baz se ou non frè. Monchè, m panse ou banm vag wi. Yo, dim non sa regle menn. M la, m la. M pa regle anyen. Yo, m sitèlman prese menn, ou konnen m gen aktivite m ap regle menn, ti travay menn, yon nèg ap tann mwen la frè. M sitèlman prese. M pa reste ou chita la. Sa fè lontan m pa la non frè. Se vre. Men bon, pou dat sa nou pa janm wè. Kounye a pandan nou wè la ou di m ou gon ti travay w ap regle. Yo, ou konnen bagay yo jan yo ye deja menn, ou konnen m pa ka twò rete menn paske sa fè lontan vre m pa wè w nèg. M pa rankontre ansanm avè w. Konnen pa fòt mwen nèg, konnen bagay yo nan moman an la nèg. Bagay yo tchak wi menn. Ki sa k pase menm? Di m non, di m non. Yo, ou konnen m p ap ka twò rete, men fò ti avanse la, avanse. Yo, ou konnen se zanmi m ou ye, men si m ka twò, men si m prese vre, ou konnen. Si nèg ou nan yon sitiyasyon, ou konnen fè m kado frè, paske bagay yo pa bon pou mwen menm menm nan moman an la. Ok, ok. Kounye a ou gen madanm, ou gen pitit, di m non. Yo, fò w te konnen men. Paske nèg ou gen yon madanm, ou gen timoun men. Se akoz de sa ki fè sa m ap andire jodi a, m pa ka sipòte l. Paske wi aktyèlman la, nan yon ti travay ke m ta prale, e lòske patnè ap tann mwen. Paske nèg gen madanm men, ou gen timoun, fò w okipe l men. Paske peyi nou ke n ap viv ladan l lan tou, pa gen travay ladan l. Koz a koz ou wè jounen jodi a ou kapab nan sitiyasyon an. Paske ou wè lontan ou wè jan w te konn wè m monchè. Ou wè kounya la kijan m ye menm ou konnen. E an menm tou di m non, kisa w regle menm, kisa w fè? Monchè m pa regle anyen non, pase m la. M pa ka janm vin fè m konnen sa k pase w menn. E a patnè m ou ye? Konnen menn, ti manzè ap ban m pwoblèm menn, bagay menn. Akyèt. E fanm sa menn, m renmen anpil menn. Malgre tout sa l ap fè m pase menn, m pa deside m kite fanm nan. Ou wè la se vini m vini menn. Kay la si tèlman fè cho pou mwen, m vini m vin pran ti van la menm pou m respire. Bon, men sa m te ka di pou w la menm. E ke pi gwo mizè w ap fè tèt ou pase la wi menn. Se pa mizè m ap pase non menn. Fò w konprann lanmou wi menn. E ke m ka konprann sa, lanmou an gen limit li. E ke fanm pa manke menn. Fanm pa manke men jwenn sa w renmen an, jwenn sa k bon an. Mwen ka konprann sa. Jodi a w pèdi youn, w ap reyisi youn ki pi bon pase sa, ba sa vag menn. Sa ap ba w pwoblèm menn, bay vag bòs. Oh. Sa se yon konsèy konsa wi menn. Lanmou pa manifeste konsa non. Men li k ap tiye w wi menn. Yon bagay deja pa ou pa menm vle menn ou oblije ah. Monchè genlè se pwoblèm ou vin mete nan tèt mwen plis. E pa pwoblèm. Antouka Djan, ann kite dosye sa. Wè, se vini m vini m vin chita la menm, m vin pran bon ti van, men ou vin gate sa m ankò. Djan, ann kite sa, paske m pa pran antre bouch mwen. Aktivite yo pa tèlman bon non. Sa yo. Ah, bon, ou byen fre, monchè, ou di aktivite pa bon nan mwen. Yo pa pase anba rejim, monchè. A, poutan ou ka achte yon grenn pèpè ou mete, men se pa paske lavi a kote fre vre. Bon, byen, oke, men, m konnen bagay yo jan yo ye, men, paske si w wè mwen menm nan sitiyasyon sa a, ou konnen, m jis pa ba tèt ou pwoblèm tou. Si w wè ou menm ou ka konsa, mwen m ka konsa, paske lontan ou wè jan m te ye. M reziye men, ou konnen. Kanmenm yon jou, m gen pou m tounen jan m te ye ankò men. Yo kontan men, yo p ap ka twò rete non frè. Yo nèg la ap tann mwen. Yo m kontan wè w, n ap kwaze ankò. Sa fè m plezi anpil. Yo n ap kwaze. E kilè n ap kwaze ankò? Yo m pa ka di w kilè, paske la m gon ti travay la, la patnè ap tann mwen la. Bon m pa konn si misye gentan pa ap tann mwen menm. Pa vle pou misye ta fè plis pwoblèm ansanm avè m, paske konnen m nesesite ti travay la men, m konnen ti fanm nan tou fò m okipe l tou frè. Yo, m pap ka rete non men. Yo, n ap wè ankò. Konnen, m pa gen telefòn. M pa gen telefòn. M pa gen telefòn, monchè. Yo, n ap kwaze ankò men. Wi, pa gen pwoblèm. Mesye! Jan m konnen misye t ap byen pase, ap byen mennen, mwen ak misye lè nou te piti, misye ap byen vire. E kounye a gade eta kijan lavi a pran misye. Humm. Ap reziye m. Se misye ki konsa, jan l te ye, te gen mwayen nan men l, bon wè se konsa lavi a pran l. Se nan koze gen timoun bonè a ki lakoz sa tou, gen madanm bonè. Humm. Mwen m ap reflechi. Fè m fè rèv biza. W ap rakonte moun jan w ere, pandan se tan chak jou m plere. Ou pran plezi w jete janbon pou ta ranse w k sèvi m chabon. Gen manje, men pa gen chabon, defwa tout konn. E kote w ap prale la menm? Ebyen mwen m konnen chache m ap chache, pa gon ledi nan menm menm. M ap chache. Ki pa gon ledi nan menm. Pou mizè m ap pase la, ou vle pase menm mizè a sa avè m? Ah, non monchè, pa mete tout nan menm bwat monchè, ou konnen pa w la k ap fè w pase mizè, pa m lan ka pa fè m pase mizè. Ebyen ok, m ap priye Bondye pou pa jwenn youn ki pou fè w pase mizè baz. E kilè n ap wè pase m prale, men pase mwen m rele w m pa ka jwenn ou. Mwen deplase m pral deplase la tou, mwen rantre lakay mwen. Malgre lè m rive lakay la se yon chalè dife pou mwen menm. Ebyen sa w fè la bòs, kòm m te vin jwenn ou la, pito ale paske mwen m ap veye w, m ap veye w youn k ap pase la. Mwen pa t ap rete la tou non, men se jis ou te vin ou te fè m pale la, m te. Ebyen ale non. Ale non. Ebyen ok mafya, n a pale men. Non frè m, n a pale papa. Pa gen pwoblèm non. Ok. Oh. Depi lè nèg la, janm la konkou. Zanmi m yo, mèsi anpil paske nou te pran pasyans nou, nou te pran tan nou ke nou t ap gade ti videyo a. Men yon sèl bagay ke m ap mande nou, ann abòne avèk chanèl la. Pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a. Dèfwa lè nou fin gade videyo a, ann pataje l tou avèk yon zanmi nou. Se sa k ap fè m travay plis pou nou. E m renmen nou anpil. Bizou pou nou chak k ap gade grenn videyo a. Mèsi.